la cho konsa menm so. Kyèt. Tankou e Gabriella k ap jwe nan solèy la, tankou pitit zanj Gabriella. Gad yon bèl ti. Bon. Bonswa titi cheri. Bonswa. Kijan w ye? Anfòm, e ou menm? Sa je fè di nan telefòn mwen an? Cheri, yon ti lè m ap gade. Ou ap mande m? Kounya la, poutèt ou kanpe devan bèl riyèl la, ou gen bèl telefòn nan, kounya moun pa ka pale avè w. Sa gade w. Oh, e gade pa yon ti papa m gen de pye mango sou kanèl. Papa m gen twa bèf sou kanèl li. Papa m gen kabrit nan pye l, papa m gen pye mango, papa m gen jaden. Monchè, kounya poutèt ou ka online, mwen m pa ka online la, poutèt sa, poutèt e plan SMS m ap fè a, poutèt sa ou pa ka pale avè m. Se ou menm? Oh, ou pa manyen m. Oh, an kounya moun pa ka fouti manyen m. Kisa la? Dlo twò sou moun. An kounya chak sa m di w e jou w ap jwe m ap meprize m ou pa vle reponn mwen. Bon, men se kote m konnen w. M ap meprize m ale. Babay, te dwe ale deja. Shit, men ah. Ti fanm nan pa reponn mwen la bagay sa tèlman ban m pwoblèm men kounya m vann telefòn mwen m achte yon bakòp tèlman m enbesil. Men kounya m vann telefòn mwen m achte yon bakòp. Ou pa dwe konsa menm. Poze. Yon enfòmasyon m ap mande w. Se pa enfòmasyon, enfòmasyon. Wi. So, yon demwazèl wouj gen ki ret nan zòn nan la menm paske nou konnen m te Sendomeng lontan. So, m bezwen konn kòman sa ye. Sa w ye pou li fanmi l? Non, mennaj mwen. Li gen alonj nan tèt li? Wi. Ki koulè baryè lakay li? Yon baryè ble. Kounya la w bezwen konn ki bò l rete? Men gen l ap mache la lontan wi, si w rive jis la. Lontan wi, nan riyèl la lontan wi. Ok, bon. Ti dam sa pa tèlman wouj, li klè. Kay li w bezwen? Ok. Wè la, w ap fè agoch. W ap monte yon ti mòn, w ap desann yon ti wòch. Wè sa m ap di w lan? Yon ti mòn, w ap desann ti mòn nan. Lè fini w ap monte yon ti wòch. W ap jwenn li chita atè, atè a, sou yon bout mi. Respè, baz. Yeah. Respè. Yeah. Dat m kanpe la menn. Entènèt sa pa bon menm. Bonswa baby. Bonswa, kijan w ye? Anfòm. Kòman aktivite yo? Trè byen wi. E ou menm? So, pa konnen. Poze, pa depi tann dat nan wout la la. Nan mache. Se yon jenòm m jwenn nan yon koridò la, m mande pou ou. Li di m, li vin asiste m kote a. Sa rive m. Mwen la m poze, dat m pa wè w, ki mirak? Wi. Poze, jodi a ide m frape sou, kounya m vini. Tèt chaje. M bay m pou la. E vre, sa li la? Oh, e pa l pa genyen ladan l? Monchè, e pa l pa genyen ladan l vre? W ap fè agoch. W ap monte yon ti mòn, w ap desann yon ti wòch. Wè sa m ap di w lan? Kounya la, w ap fè adwat kounya. W ap jwenn yon wout nan mitan, w ap jwenn twa wout. Youn nan mitan, youn isit, youn agoch, youn adwat. W ap fè nan sa nan mitan an. Kounya lè w fin fè nan sa nan mitan an, w ap jwenn yon ti mòn. W ap desann ti mòn nan. Lè fini w ap monte yon ti wòch. W ap jwenn li chita atè, atè a, sou yon bout mi. Ah, Ou mèt ale. Ok, respè, baz. Yeah. Respè. Yeah. Pa tout sa se Dominique vin pase m nan kote la.